Zafèm aux examens officiels de l'État, Zafèm fè yon lòt eksplwa ankò, lè ke Zafèm gen tèks pou n di Dener Ceïde gen tèks ki figire nan egzamen ofisyèl Leta. Kisa sa sèvi pou Zafèm e kisa sa reprezante pour la musique haïtienne? Now, tèks ki figire sou nan egzamen ofisyèl Leta a, se tèks ki figire sou albòm Zafèm nan. Jodi a nou pral fè yon ti bwosaj de sa. Nou pral gade 5 kesyon ki te poze sou tèks sa a. Nou pral elabore sou yo. N ap li kesyon yo de preferans. E nou pral egalman di kisa n panse sa vle di pou Zafèm, sa egalman vle di pou la musique haïtienne. Dayè gen 5 kesyon ki poze nan egzamen an. Tèks ki soti an se Dyaman nan bidonvil. Se yon tèks a karaktè sosyal ki figire sou albòm Zafèm nan, ke nou anpil moun apresye, men se yon tèks, se, alò, Ministè Edikasyon Nasyonal te deja anonse sa kapab rive nou jwenn yon tèks Zafèm nan egzamen final yo. Anpil moun t ap di kiyès nan tèks sa yo, men mwen menm m te gen yon presantiman ke se Dyaman nan bidonvil, paske sou karaktè tèks lan, sou fason ke l prezante, mwen te gentan santi se kab yon bagay konsa ki prezante nan egzamen. Ki 5 kesyon ki te poze nan egzamen an e ki petèt anpil elèv pa pase, e konsa tou gen anpil elèv ki fè le mieux de yo menm pou yo konprann nivo tèks lan. Now, ann ale pou 5 kesyon, 5 kesyon ki te soti nan egzamen an, ke yo te bay o nivo konpreyansyon pou egzamen sa. Premyè kesyon an, se jwenn yon endis leksikal nan tèks la ki montre pwoblèm timoun nan lari a pa sèlman yon pwoblèm ayisyen. Sa se kesyon nimewo 1 ki soti anndan Dyaman nan bidonvil, ke tèks de Dener Ceïde e la musique de Zafèm. Dezyèm kesyon ki soti, di ak kisa otè tèks la, lè n di otè tèks lan, yo fè referans a Dener Ceïde ki ekri tèks lan, konpare timoun yo epi bay 3 agiman ki moutre otè tèks la gen rezon. Ankò, yo fè referans a Dener Ceïde kòm otè tèks lan. Twazyèm kesyon ki te poze, men yon fraz nou pran nan tèks la, si nou neglije pran swen timoun yo demen n a wè l. Daprè ou, kisa otè a vle nou konprann nan fraz sila? Nimewo 4, otè tèks lan, yo toujou ap adrese li a Dener Ceïde ki se otè tèks lan, otè tèks lan adrese li ak nou, dezyèm pèsòn pliryèl. Daprè ou, ak kilès otè a ap pale? Sa se katriyèm kesyon. E senkyèm kesyon, men yon fraz nou pran nan tèks lan, pwoteje n, renmen n jan nou merite. Nan fraz sa a, pwonon dezyèm pèsòn pliryèl la parèt 3 fwa. Idantifye pwonon an epi di ak kilès li fè referans nan tèks la. Bon, m panse ke m li kesyon yo e nou tande mizik lan deja. Ann fè yon ti pale sou sa. Zafèm soti nan yon kontèks ki difisil. Zafèm soti egalman nan yon moman ke anpil moun pa t ap atann ke se Zafèm t ap soti, paske anpil moun te kòmanse pèdi espwa de Zafèm. Paske yo te di, a, misye sa yo pran twòp tan, se pa anyen k ap regle. Sèt. E Zafèm te menm resevwa tit Déception de l'année. Ann pran yon bagay ki pi enteresan de sa. Zafèm ki rantre nan egzamen ofisyèl leta, se pa pa aza. E mwen konnen yon atis tankou BIC ki fè l deja, e tèks BIC soti nan egzamen, se pa pa aza. Gen moun ki panse mizik sèlman la pou divètisman. Mizik pa la sèlman pou divètisman. Mizik egalman. se yon outi ou ankò yon zouti edikatif ke li ye egalman. Ou ka enstwi de jèn apati de mizik ou. Yon moun ki pran mizik pou sèlman pou divètisman, petèt li pa konprann sa tèm mizik lan vle di. Chak mizik se gen yon aspè literè ladan l. E la, Zafèm moutre klèman, alò Dener Ceïde, paske tèks lan se de Dener Ceïde, Dener Ceïde moutre klèman ke aspè literè lan, li ekstrèmeman enpòtan. Wi, nou fè mizik pou n danse. Wi, nou fè mizik pou n amize n. Men li fè mizik tou pou konprann sa k anndan l. Li fè mizik ki ba w yon aspè filozofik ki fè w panse, ki fè w ale odela de sa ke ou vle fè an, odela ke de sa ou konn abityèlman panse. Bravo Dener Ceïde. Bravo. E se yon gran, gran bravo. Se yon tèks, mwen menm pèsonèlman, e lè m fèk tande albòm nan pou la tout premyè fwa, mwen renmen majorite mizik ki sou albòm nan, men se youn nan tèks ki te kaptire atansyon m, e se de mizik ki atire atansyon m sou albòm nan. Alò, ke m renmen plis, chak moun gen chwa pa yo, mwen renmen albòm nan antyèman, mwen gen de mizik ke m renmen, ki se Ati Sole, Ati Sole, Dyaman nan bidonvil. Donk sa se chwa pa m. Men tout albòm nan an jeneral bèl. Anfèt, kisa n ka di? Se pwouve ke nou pa bezwen kòmsi ap pran de etranje pou n mete nan tèks nou pou fè timoun yo ki pa menm konn, timoun yo pa konn anyen de yo, n ap fè yo fè egzamen sou yo. Nou gen de moun ki konpetan, de moun ki ekri de tèks ki ekstraòdinè ke nou kapab, timoun nou yo kapab aprann de yo. Bravo a au ministère de l'Éducation nationale ki pran inisyativ pou ke li fè santi nou ka jwenn sibstans nan mizik nou an. Se pa sèlman pale de denigreman, men gen moun ki ekri ki kapab sèvi kòm de zouti edikatif pou ke jèn nou yo kòmanse panse otreman, swiv tras sa e konprann ke edikasyon an ka fèt nan tout sòt, menm atravè sa w pa t panse an. Petèt ou ka di w tande anpil mizik ki soti, men w pa t janm gen yon mizik ki osi konpreyansiv pou ke l ta soti nan egzamen ofisyèl. Yon mizik konpa, pou egzak, ki osi konpreyansiv pou ta soti nan egzamen ofisyèl Leta. Ou ankò pou Leta ta chwazi mete l nan korikoulòm egzamen li. Bravo Dener Ceïde, bravo a Reginald Cangé ki depoze vwa li tou sou tèks lan, egalman a Dener Ceïde ki ekri e depoze vwa l sou tèks la. M espere ke lòt jèn atis kapab pran le swen pou konprann mizik pa sèlman pou divètisman, men mizik kapab sèvi kòm yon zouti pou edikasyon. M espere ke si w fèk sou chanèl sa, ou di mwen sou paj sa, pa bliye klike sou like, share, pa bliye klike subscribe ou follow. God bless you all. Merci Dener Ceïde pour le message, le texte et le message. Mèsi Reginald Cangé paske w depoze vwa w sou li. Mèsi a Ministè Edikasyon Nasyonal ki wè itilite pou entegre tèks Dener Ceïde anndan egzamen ofisyèl pou fè jèn yo konprann enpòtans edikasyon e konprann egalman. E tèks sa se yon tèks pèsonèlman m gen a kè.